kwè sa rele toulimen, m kwè toulimen. Wi, enben se sa menm, m pa met jan de kilòt sa yo. Jodi a m kenbe w Bicha, fò w di m kijan kilòt sa fè rive nan pòch pantalon. Ah, e sa w rele kenbe a? Wi. Ou kenbe m. M kenbe w menm. Enben m kenbe w, tande. Ou kenbe m, se nan pòch pantalon m ou jwenn kilòt la, Bicha. Enben, se nan pòch pantalon. Mwen menm m pa mete jan de kilòt sa yo. Kijan w kenbe m la? Nan kisa w kenbe m? M kenbe w. Bicha, se ou k vakabon isi a. M gen lontan m ap chache w nan vakabon. M pa di w m t ap kenbe w? M pa di w m t ap kenbe w? Nan ki. M te di w m t ap kenbe moun nan. Hein? A chak fwa m mete kòb nan pòch pantalon m, pa vre? Fò m toujou ap pèdi kòb. A pa kòm m mete yon pantalèt m kenbe vòlè a. Men ou pa seryèz. Si w bezwen kòb, ou te ka di m chérie, je besoin du kòb et je te donne du kòb. Ou foure men w tout lajounen w ap pran. M pèdi kòb nan pòch pantalon goch, pòch pantalon dwat, de pòch dèyè, pa gen kòb ki rete. Menm monnen w pran, pa vre? M menm panse se zonbi nan kay la ki t ap pran kòb mwen. Hein? A pa kòm m mete yon pantalèt nan pòch pantalon an, nan foure jiskaske w jwenn yon pantalèt. Fò m ta jwenn vòlò a. Kounya Bicha se ou ki achte kilòt la met nan pòch pantalon pou ka kenbe vòlè. Byen si, byen si, m kenbe w. Men sa s on wont pa vre? Sa s on wont fò m ta kenbe w. Lè w ak on moun, ou bezwen lajan, mande lajan. Ou fè m wont. M ba w legen Bicha. Vakabon. M ap pran w kanmenm. Bicha toujou pran m pou enbesil, m pa konprann anyen. Men pantalèt sa pa nèf. Kot etikèt li? Pantalèt sa pa nèf. Pantalèt sa s on bagay ki mete deja. Bicha! Bicha, m pa konprann poukisa w pran m nan kay isi a. Paske m kenbe w la? Paske m pa konprann, Bicha, mwen menm m t al lekòl, Bicha. Pantalèt sa pa on pantalèt ki nèf. Kot etikèt li, Bicha? Kote l?